E pou rann travay sa posib, paske se pa yon egzèsis ki fasil pou kolekte dechè sa yo. Kòman nou arive reyalize? Premye bagay nou fè pou nou kolekte dechè sa yo, nou ale a la baz. Nou gen yon pakèt konpayi dlo, kote nou voye anplwaye nou al pran rejè yo, rejè sachè dlo yo, e bidon yo, bidon yo nou ranmase yo nan lari, sitou bò lanmè yo. Se sa k fè nou ka fè travay sa a. Yon peyi si difisil, ou konnen bagay yo pa fasil sitou nan vil pwovens yo. Pou w kapte santiman, moral jèn pou fonksyone, paske mwayen ekonomik yo pa tèlman favorab, kisa w ap fè menm? Bon, alafen, ji de wozye se yon biznis, ou konnen. Depi e biznis ye nan premye a 3 zan, se pwopriyetè a k ap depanse. Nou oblije, nou peye yo annatandan paske e nou ki vizyonè a, men nou panse nou pral gen pwodui pou vann. Lè sa a nou menm n ap ka rantre kòb nou menm. Èske ji de wozye sèlman rete lan fè dechè pou transfòme oubyen gen ji de wozye gen yon lòt? Ji de wozye nou fè lòt, nou rete nan.